Anpil kwen nan Pòtoprens anvayi ak fatra tout kalite. Imaj sa a fè pati yon zòn nan kapital la. Malerezman, nan plizyè komin nan Pòtoprens, popilasyon an ap viv nan fatra. Se sèlman 7 pousan nan fatra ki soti anndan kay ke SMCRS ramase. Majorite fatra yo rete nan lari. Selon Ministè Anviwònman, Pòtoprens pwodui 500 000 tòn dechè solid chak jou. 60 pousan soti nan kay, 15 pousan nan mache e 25 pousan nan pwodiksyon endistriyèl ak komèsyal. Isit la, nan konpayi Tropical Recycling, popilasyon an pot vin vann tout kalite dechè plastik. Se youn nan prensipal konpayi k ap travay nan domèn resiklaj ann Ayiti. Aktyèlman, yo peye kliyan yo 1 goud pou yon liv fatra. Pri yo varye akoz petwòl la ki monte sou mache entènasyonal la. Men yon faktori ki gen la vin mete yo, nou ranmase yo. Gen moun ki ede w lè w ap ranmase? Wi, m gen timoun ki ede m, m gen zanmi ki ede m. Christine gen 900 goud pa mwa nan aktivite sa a. Li pataje kòb sa a ak moun ki ede l ramase fatra yo. Lè plastik yo rive nan izin Tropical Recycling, yo lave yo, rense yo, konprese yo, pou yo ka rantre andedan konntenè a. Izin nan ekspòte 250 000 liv plastik chak mwa, soti Pòtoprens pou ale nan peyi lòt bò dlo. Volim plastik ayisyen an pa ka jistifye yon izin resiklaj ann Ayiti. Donk, nou kòmanse di anpil moun ke n ap achte plastik, n ap achte plastik pou nou voye lòt bò. E nou vin reyalize ke se yon mwayen pou anpil moun ki nan lamizè, pou yo fè yon kòb. E yo fè kòb byen, yo viv avèk travay sa, kote ke yo ale, yo ramase plastik. Kamyon nou al chèche plastik la pou yo, oubyen yo menm yo pote l pou nou tou. Nou menm nou plizoumwen lave boutèy yo, konpakte yo, mete yo nan konntenè, epi nou vann yo Ozetazini oubyen an Chin. Bò kote dechaj piblik nan Trutye, yon nèg ap ranmase fatra. Se yon travay li fè chak jou. Kèlkeswa sa li vann soti nan poubèl yo. Menm si travay la difisil, li pa bon pou sante l, li fè prèske 200 goud chak jou. Mwen ramase, m gaye fatra, m ramase vye fè, epi m al vann nan GS. Lè machin fatra yo vin jete, epi mwen vlope fè a byen vlope, epi mwen ale, mwen mete l nan machin, nan menm machin fatra ki vin jete a, mwen mete l epi l pase, li ban m woulib, li lage m nan GS. Alò, se tou sa ke nou fè isi a. Pi lwen, yon gwoup moun ap ranmase fatra sou yon tèt mòn. Moun sa yo ap viv akote depo fatra sa a. Lè yo fin ranmase fatra a, yo pataje l antre yo, tou sa yo jwenn, tankou rad, linèt, plastik, katon elatriye. Answit, yo al vann fatra a bay izin resiklaj la. Se nan fatra a nou viv, nou pa gen yon èd ki kapab ede nou nan zòn nan. Paske si nou pa vin nan ka, si nou pa vin nan fatra a, nou pa ka manje. Men pou nou pa manyen afè moun, nou oblije se nan fatra a nou vini. E fatra a pa bon pou sante nou. Men nou oblije, pou nou pa fè movèz zak, nou oblije vin ladan l. Nan Haiti Recycling, ki chita nan lakou GS Industries, toujou gen anpil moun. Se sèl sosyete ann Ayiti ki pran tout kalite dechè, sof kwiv. Gen pou pi piti 1000 moun ki vin vann dechè chak jou isit la. Pou batri machin, pri a varye selon tay yo. Yo koute ant 250 ak 1000 goud. 6477. Gen 1 an edmi de sa, antrepriz la jwenn yon franchiz nan men Leta ayisyen. Konsa, yo pa peye taks. Antrepriz sila a ekspòte 400 konntenè ki gen 25 tòn dechè chak mwa. Yo voye yo ann Azi, Brezil ak o Meksik. Motivasyon reyèl la se biznis. E ke, paske kan ou fè yon biznis dans le but de tirer un profit direct, mais vous aidez aussi les autres et vous aidez aussi la société. Donk se pwendvi pa m sa. Sètadi ke si yon moun gon biznis, ou kapab dirije l dirèkteman pou l gon enterè dirèk, men lè w fè l la tou, ou ede lèzot, epi ou ede sosyete a tou, ou ede kominote a. Depi mwad janvye k sot pase a, Haiti Recycling vin avèk yon lòt aktivite. Se fè sandal ak poubèl plastik. Se yon bon egzanp de sa ki posib gras a resiklaj.